Biwo migrasyon nan komin San Ramon ap selebre premyè anivèsè li. Nou gen avèk nou la Maestro Michel k ap travay nan meri San Ramon ki pral ba nou plis enfòmasyon de aktivite sa. Maestro Michel, kijan w ye? Bonswa, m salye tout zanmi, tout fan JC Photo yo. Mèsi avèk Julio Calix ki fè le deplasman. Jodi an se jedi 31 out, kote biwo migrasyon komin San Ramon ap selebre premye ane degzistans yo, premye ane depi y ap bay popilasyon imigran an sèvis nan komin San Ramon. Donk mwen menm ki se yon asistan sosyal, mwen ap travay isi a depi plis ke 7 mwa. Donk se yon plezi JC Photo avèk tout staff li pou nou vin patisipe ansanm avèk nou nan bèl fèt sa. Nou gen 1 an, e konbyen tan Maestro Michel genyen depi l ap travay nan biwo migrasyon San Ramon? Bon, mwen genyen 7 mwa depi m ap travay nan biwo sa a, donk antanke asistan sosyal apre yo tekniko pwogram migrasyon. Donk e nou la, n ap bay sèvis avèk tout imigran ki nan komin nan. E dèfwa tou nou resevwa imigran ki vini de lòt komin ki pwòch avèk komin San Ramon. E si yon Ayisyen ap gade la, ki pwoblèm pou l genyen pou l kapab rejwenn nou oubyen vin pran sèvis nan biwo kote ou afekte a menm? Bon, e m panse ke biwo San Ramon nan li pral chanje lokal, biwo migrasyon, padon, San Ramon, nou pral chanje lokal. M si ke Julio, w ap mete adrès lan pou yo petèt nan tit videyo sa a. E malerezman m pa genyen efektivman nan tèt mwen, men lendi k ap vini la, e n ap gen yon lòt lokal kote nou pral desèvi e popilasyon imigran ki nan komin San Ramon. Kisa yon moun, èske se moun ki gen pwoblèm papye, èske se moun ki gen pwoblèm kay, kisa pou yon moun genyen pou l kapab tcheke biwo migrasyon nan San Ramon? Bon, antanke pwogram migrasyon nan komin San Ramon, kisa nou fè? Nou fè regilarizasyon NNA ki se Niño, Niña, Adolescente. Nou bay, nou fè demand viza, nou asiste imigran yo sou sa ki gen a wè avèk tramite extranjeria yo, ka ki depase nou, nou fè derivasyon avèk lòt pwogram, e nou ede yo nan sa ki gen a wè avèk yon pwogram imanitè, sitou, ben, nou pa gen anpil Ayisyen ki vin fè demand sa, men nou gen anpil Venezuelyen ki dèfwa vini, vin fè demand, nou, nan sa nou kapab, nan sa ke meri a li mete a la dispozisyon nou, nou ede yo kòrèkteman. E si ka depase nou, paske ou konnen ke nou konn sa imigrasyon vle di nan Chili, si ka depase nou, nou derive yo avèk lòt pwogram ki pi gwo pase nou. E ki envitasyon w ap fè bay tout konpatriyòt nan komin San Ramon e zòn avwazinant yo? Bon, m ap mande avèk tout imigran ki ap viv nan San Ramon, malerezman se avèk sèlman Ayisyen, paske se an kreyòl m ap di li, e pèmèt mwen tou di sa tou avèk tout lòt imigran k ap viv nan tout lòt komin yo, pou yo pa ekate pwogram migrasyon ki genyen nan komin pa yo a. Paske si w ap gade la a, e w ap wè yon bèl aktivite k ap fèt, yon pakèt moun prezan jodi an. Donk, pwogram nan, se pou nou e ke biwo migrasyon yo ap fonksyone, se pou imigran ke y ap fonksyone. Donk, n ap mande w pou w apwoche w, si te an espanyòl, n t ap di acerca w de biwo imigrasyon ki nan komin ke w ap fonksyone a. Kanta pou imigran ki ap viv nan komin San Ramon yo, m panse ke majorite gentan konnen nou, majorite vin pran sèvis nan men nou. N ap di nou respekte prensip yo. E sa yo mande pou nou fè yo, fè yo, epi tann, paske se pa nou, nou kapab toujou ede w, nou la pou nou ede w, men se pa nou k ap bay viza, se pa nou k ap bay rezidans. Donk, sa depann de SEMIC, nou konn sa deja. Epi sa ki gen pou fèt yo, nou menm nou ka fè yo, tout sa ki nan volonte nou, tout sa ki nan kapasite nou pou nou fè, se si ke n ap fè yo. E si yon moun pa ka deplase, èske gen yon nimewo telefòn oubyen èske l ka kontakte nou sou paj rezo sosyo yo? E efektivman, nou gen yon WhatsApp, men èske, bon, m ka bay li, paske kanmenm, se yon WhatsApp pou migrasyon menm li ye. E m ap bay nimewo WhatsApp biwo a. E ki se, m ap bay nimewo a rapidman la. Wi, e nimewo a k ap pase anba ekran an tou. Ok, plis 56 9 77 72 59 58, plis 56 9 77 72 59 58, se nimewo biwo a menm. Nou sou WhatsApp, nou kapab rele nou dirèk. Men nou priyorize sitwayen k ap viv, imigran k ap viv nan komin San Ramon. Dakò. Mèsi, se te yon plezi, Maestro. Mèsi, Julio. Donk, se yon plezi tou pou patisipe avèk nou jodi a. E nan bèl fèt sa a, ki se fèt imigrasyon, nou wè tout drapo yo la a, nou wè tout drapo yo la a. E byen ke nou menm Ayisyen, nou osant. Bon, nou Ayisyen kanmenm, nou t ap toujou goumen pou sa. Nou t ap toujou goumen pou sa. Donk, nou osant. Donk, tout drapo yo la a, drapo ki gen plis imigran nan Chili yo la a. Donk, n ap fete, n ap fete avèk lèzimigran, se yon plezi. Mèsi, Maestro. Mèsi, Julio. Ok.